vòlè yo. Normil Rameau et Caleb bat bravo pou tout. Trè byen, trè byen. Trè byen, yon gwo bravo pou chèf de lapolis la. M pa janm rayi nèg mwen menm. Depi nèg la fè sa k bon, bat bravo. Depi w ap fè sa k mal, baton. Anba kòd, anba kòd. Depi w ap fè sa k bon, anba kòd. Bravo. Depi w ap fè sa k mal, anba kòd. Tande, Normil Rameau jodi a la, misye montre l ap poze dè aksyon. Men m pa vle bagay yo politize. Nan, gade m, Normil, gade m, men kòman pou fè l. N ap ekilibre l. Gade m, men, gade m, gade m mande Normil pou m fè bagay la. N ap ekilibre l. Ou konn sa sa vle di? Laprès, ou konn sa sa vle di lè m mande Normil n ap ekilibre l? PHTK, Lavalas, n ap ekilibre l. Normil, ann ekilibre l. Nou p ap kite l non sèl bò menm. Paske tou lè de bò yo, tou lè de bò yo, tou lè de bò yo pou frape Normil Rameau. Normil, ann ekilibre l. Kote l pase, baton. Je fèmen. Lavalas tonbe. Baton. PHTK tonbe. Baton. OPL tonbe. Baton. Pitit Desalin tonbe. Baton. CPT tonbe. Baton. Minis, premye minis. Baton. Menm mèt Caleb depi nou jwenn li. Baton. Paske nou konn poukisa? Nou pa nan rans nan sa k ap fèt nan peyi sa la. Normil, Kesner Normil tonbe! Baton! Kesner Normil ki se fo la tonbe! Baton! Kesner Normil ki se fo la tonbe! Baton! Mèt Caleb fo Ariel tonbe! Baton! Ou konn sa sa vle di? Se pou moutre nou, jodi a pa gen santiman nan bagay la. Ou wè m bat bravo pou ou Normil, paske m wè, m santi gon van delivrans k ap fèt. E! Kesner Normil la, Normil Rameau! Normil Rameau! Ou wè sa m te kite l pou gran plan an? Fon tcheke sou Jean Rebel Dorcéna pou mwen non pou bay 11 fanmi an. Normil, Jean Rebel di l gon 11 fanmi k ap bay zam wi. Sa 11 fanmi k ap dechèpiye peyi a. Sa ap itil ou anpil. E m panse arive Andresol, Mario Andresol, kòm sekretè deta la sekirite piblik, mwen poko bat bravo pou misye, mwen poko di baton pou misye. Ou konn poukisa? Mwen konnen misye te yon bon DG. Èske nèg la poko atake la, m pral di l, m konn pandan l deyò a ki erè l fè. Mwen konn èske l pèdi estrateji. Mwen konn èske l pa gentan gon sektè ki akapare l. Se Normil Rameau mwen k ap bay bon kou la a. Epi m di bravo pou Normil Rameau, m ap tann Mario Andresol pandan l ap frape, l ap bay bon bagay pou l kole avèk DG a. E pa pou l kanpe an sipè chèf sou DG a non papa. Pou yo met ansanm, pou y ap bay rezilta, epi pou nou avanse. E m ap di nou, mèt, kasasyon se li ki pral pran pouvwa a. Kou de kasasyon, kou de kasasyon li ye. Mwen m ba nou garanti, m poko janm pale a yon jij. M poko janm rankontre yon jij nan kasasyon. Mwen poko janm pale yon moun nan kasasyon. Ou konn poukisa? Paske m pa gen jij nan pòch mwen, m pa bezwen gen jij nan pòch mwen. Nou di lakou de kasasyon, nou pral chita pou nou di lakou de kasasyon, enstitisyon, konstitisyon, epi kounye a pou nou di men kòman pouvwa ap monte. Yon fwa ankò, paske chak tan nou anonse dosye Unibank, gen de dosye nou anonse, gen medya nou pa pran. M panse nou konn sa. E nou menm kòm jounalis, nou genyen pou nou fè remak la. E pa, sa montre klèman ke peyi a, gon gwoup moun ki pran an otaj, gon gwoup moun ou pa ka pale de yo. Peyi a tou gon gwoup moun ki se vòlè, ki se magouyè, ki se brakè, ki gen tout non. Men, sa k pase ladan yo, ou konnen ou pa kapab dekouvri yo paske ou gon sistèm k ap pwoteje yo. Dan le tan, tout nèg pa di Yonèl Bougwen son, o Yonèl Bougwen, se te yon bon moun. Mesye, Yonèl Bougwen, Mèt Caleb Jean Baptiste di se yon kowonpi. Yonèl Constant Bougwen, ansyen komisè gouvèneman Pòtoprens lan, misye se yon kowonpi. M pral ba nou. Èske nou raple nou, gon bann dosye ULCC te voye nan pakè a? Avan menm dosye BNC. Kot dosye sa yo? Yo rete kache nan tiwa Yonèl Constant Bougwen. Fò nou menm kòm jounalis, fò nou ankete pou nou mande ak Yonèl Constant Bougwen, lè l ap pale pou l pa fè gwo vwa, pou nou di, komisè, kot dosye ki te kont Aviol Fleurant an? Kote l ale? L al nan kabinè denstriksyon deja? Komisè, kot dosye yo te site non ansyen merès Akayè a. Osmila, mon ti frè, l al nan kabinè deja. Komisè! Kot 7 dosye ULCC te voye yo? Y al nan kabinè deja? L ap di nou non. N ap di, ki rapò ki fè w pa al nan kabinè? Èske se kòb ou t ap tann? Oubyen se djòb politik ou t ap tann? N ap di Ronald Constant Bougwen, nou menm nan blòk avoka a e tout lòt Ayisyen konsekan, nou p ap pran, nou pa t ap pran nan kraponay sa nan men w. Nou konnen w te gen e kòb ou t ap tann, paske w te di plizyè moun ou demisyone plizyè fwa, ou te di plizyè moun ou fè plizyè enstitisyon ou pa gen kòb, jodi a w vini dènye fwa, fò w rich, fò w achte kay lòt bò, fòk ou byen viv, rakete, vòlè. E n ap di w egalman, pèp ayisyen, nou sonje sa k te pase nan dosye Petwo-Karibe a? Nou sonje te gen yon komisè gouvèneman ki te bay yon rekizitwa de non enfòme, paske dosye a l te pote. Ebyen, ou konn sa Lyonel Constant Bougouin fè nan dosye Unibank lan? Lyonel Constant Bougouin, pandan ke gen yon ekip dosye k ap soufri nan pakè a, li pa janm fè yon mèrd. Dosye a anvi depoze kabinè denstriksyon. Lyonel Constant Bougouin ki aprann dosye a depoze kabinè denstriksyon, li fè dè demach, rele moun agoch, rele moun adwat, dosye a, jij ki t ap trete dosye a ki se Mathieu Chalat, m ap di w majistra Mathieu Chalat, ou pa lye pa rekizitwa bagay de non enfòme misye a. Lyonel Constant Bougouin tann dosye a Mathieu Chalat voye l pou l ba l rekizitwa de fòme. Lyonel Constant Bougouin kouri al pran dosye a, dosye a pa t ko menm rive non. L al mande, gon dosye ap voye la, dosye larepiblik la. Epi dosye, lòt dosye koripsyon pa t dosye larepiblik non, dosye Unibank dosye larepiblik. Lyonel Constant Bougouin pran dosye Unibank lan rantre nan biwo l. Sou enfliyans mèt Samuel Madistin. Li bay yon rekizitwa de non enfòme. Nou konn sa sa vle di? Lè Constant Bougouin di a jij denstriksyon, piga w enstwi dosye sa. Kal Brown pa fè mal. Piga w enstwi dosye sa. Edouard Beauzan pa fè mal. Piga w enstwi dosye sa. Lionel Datigna pa fè mal. Piga w enstwi dosye sa. Pèp ayisyen pa gen dwa jwenn kòb li an dola. Piga w enstwi dosye sa. Pèp ayisyen dwe rete nan kras. Men Lionel Constant Bougouin bliye ke se Mèt Caleb Jean Baptiste ki son avoka. E poutèt sa nou pa t pote dosye a nan pakè. Nou te pote l o nivo de kabinè denstriksyon. Paske, kèlkanswa aksyon l poze l bay jij denstriksyon, jij denstriksyon pa lye, fò jij denstriksyon enstwi sou dosye a. E kèlkeswa aksyon jij denstriksyon poze nan kad dosye a, li oblije rann yon òdonans, e òdonans sa li asijeti dapèl, kou dapèl pral, si nou menm nou deside fè apèl, kou dapèl pral rejije, c'est rejije. Sa vle di Onel Constant Bougouin bliye avèk Madistin, kole l pran, pa kole l pran nan dosye FNE a, paske l annafè a yon teknisyen an dwa. Nan dosye Unibank lan, kole w pran Yonel Bougouin pa kole w pran, paske w annafè a yon teknisyen nan dosye Unibank lan. Ba yo ti zòde non enfòme, yo e 3 milyon dola ameriken Unibank dekese pou sa. Nou konn sa? Èske nou konn Unibank dekese 3 milyon dola ameriken pou jwenn yon rekizwa de non enfòme? A vle di pou m di nou, Yonel Constant Bougouin se yon, non sèlman se yon nul, Yonel Constant Bougouin pa t pran lajistis pou anyen, li pa t pran moun ki nan ministè de la jistis pou anyen, li pa t pran moun ki nan gouvènman pou anyen, li sèlman te rete avèk oligak kowonpi yo. Paske li te di se oligak kowonpi yo ki chèf, se yo ki gen lajan, se yo l ap mache sou lòd yo. Èske nou konnen poukisa Yonel Constant Bougouin te kouri dosye, vre dosye F, e dosye BNC a? Nou byen konnen poukisa l te kouri voye dosye sa kabinè, li te kenbe lòt yo, yo te di depi l voye l y ap fè l minis jistis. Yo te di Yonel Constant Bougouin depi l voye dosye sa ap fè l minis jistis. Ebyen sa Yonel Constant Bougouin fè, lè l vin voye dosye a, Carlos Hercule ki son nèg ki entèlijan sa l fè? Entèlijan dans le mal wi. Carlos Hercule entèlijan dans le mal wi. Sa l fè? Li voye misye nan CSPJ. A vle di, li di misye piske misye nan CSPJ, misye pap ka al nan, pap ka pran plas li ankò. Epi misye tou rete la, konsa, konsa, epi nan tèt li, li pral fè 3 zan. Misye bliye, l'autorité de nomination est l'autorité de révocation et de transfert. Lionel Constant Bougouin bliye ke Komisè gouvènman pa gen manda. yo se ajan egzekitif la, yo se reprezantan egzekitif la nan pouvwa jidisyè a. Imedyatman yo transfere misye la a, mwen aprann gen yon komisè ki deja prete, ki deja enstale depi yè. Yon komisè ki rele Frantz Monclair. Monchè wè Frantz Monclair sa a, misye m panse l ap bay rezilta. Paske mwen te gen chans a 3 repriz plede anfas misye, misye se yon kriminolog. Misye se yon kriminolog. E misye onèt. Si misye pa chanje, m panse peyi a pral rale yon souf. Si misye pa chanje, m panse jiridiksyon de Pòtoprens lan pral rale yon souf anba krim, anba nèg ak zam, anba vagabondaj, anba koripsyon. Paske misye li konn dwa pase Lyonel Constant pou mwen, misye se yon nèg ki se yon kriminolog e misye konn kòman fè lè choz. Konparativman a Lyonel Constant pou mwen, ki se yon tchoul, ki se yon restavèk oligak yo, ki se yon restavèk Samuel Madistin. An palan de Samuel Madistin, ban m di nou yon bagay. Laprès, èske apati de jodi a, mwen pa vle nou di Fondasyon Je Klere se yon òganizasyon dwa moun? Apati de jodi a, Laprès, gade tout aksyon Fondasyon Je Klere, èske se yon òganizasyon dwa moun? Fondasyon Je Klere se yon òganizasyon politik. Se yon pati politik k ap dirije pa Samuel Madistin. Fondasyon Je Klere se yon pati, se yon zam politik Samuel Madistin kenbe nan men l pou l fè presyon sou jij, pou l fè presyon sou komisè gouvènman, pou l fè presyon sou moun ki nan lajistis, pou l fè presyon sou moun ki nan, sou avoka, pou l fè presyon sou sosyete a pou l anrichi tèt li. E presyon sa yo pou l fè yo, se o pwofi de oligak kowonpi yo. Poukisa se Samuel Madistin? Se li k avoka Boulos, se li k avoka Bell, nèg, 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 Bell, nèg ansyen dwàn. Se li k avoka nèg, ekip, moun, episkopal yo, zam yo, tout bagay ki gen rapò a zam, moun k ap vann zam. Tout bagay ki gen rapò avèk moun k ap kraze pèp, k ap touye pèp. Fòk yo mare, fòk yo mare. Bann vòlè sa yo. Se Samuel Madistin ki avoka yo. Jodi a la, tout moun konnen depi plizyè deseni kiyès ki avoka Unibank. M p ap site non yo paske ou wè yo rete nan kad pwofesyonèl. E se poutèt sa nèg sa yo, nèg avoka Unibank yo, malgre yo se avoka kowonpi, e lè m di avoka, yo se avoka oligak la, oligak yo se Unibank, men yo menm, w ap wè yo plizoumwen rete de manyè pwofesyonèl. Poukisa? Èske w wè y ap fè dilatwa? Èske w wè y ap fè tapaj? Menm jan Samuel Madistin ap moute nan radyo l ap kouri kontoune, Samuel Madistin pa avoka Unibank. Yo peye Samuel Madistin yon kòb pou l ap fè dilatwa. Yo peye Samuel Madistin yon kòb pou l ka fè rapò soti nan non Fondasyon Je Klere. E l pa konprann ke se agrave l ap agrave lèchoz. Paske pèp la pa fè Samuel Madistin konfyans. Pèp la di Samuel Madistin se kouzen meyè. Nou konn kiyès ki meyè a? Chèf kokorat san ras la wi. Mesye! Poukisa Samuel Madistin pa janm fè yon rapò soti sou gang Latibonit? Kote l soti? Kote l soti? Se la l di l te senatè. Poukisa l pa janm fè yon rapò sou gang Latibonit? Paske se kouzen l k ap dirije chèf gang, se kouzen l ki chèf gang nan. Mezanmi, Samuel Madistin nou wè la pou yon machin, yon Prado, e pa vre? Blende! Li achte l plis de 200 mil dola konbyen? Pa yon chè, nenpòt 2 300 mil dola ameriken. Nou wè ki machin li ye. Li tou blende depi Kanada. Fò n al gade wi. Konbyen kòb li te peye dedwane l? Èske l te peye dedwane l? Se je nou m ap kale wi. Paske nou konn se li ki avoka bèl. Nèg yo pran pèp la, y ap fè trafik de enfliyans. Yo p ap peye anyen. Y ap anrichi tèt yo. Epi y ap vin pale fò sou moun. M pa t atake misye anvan. Se misye t atake m anvan. Misye panse mèt Kalam Jean Baptiste son dosye pèp m ap trete m pral pran presyon nan men l. Misye panse mwen menm m ka pran presyon nan men l nan dosye pèp Unibank m ap trete. M ap di Samuel Madistin detwonpe l. E m lanse yon mesaj yon dènyè fwa oubyen yon lòt fwa avèk madam Marie Yolène Jules. Madam Marie Yolène Jules, pou travay ou travay nan bagay dwazimen. Madam Marie Yolène Jules ou son ikòn, menm jan Pierre Espérance se ikòn, menm jan anpil lòt moun se ikòn nan ògàn bay dwa moun. Se ikon nou ye mezanmi. Kijan n fè kite yon brasè tankou Samuel Madistin ap itilize nou bay dwa moun pou l ap brase konsa? Jodi a madam Marie-Yolène Jules, mwen di w retire Samuel Madistin nan Fondasyon Je Klere pou omwen Fondasyon Je Klere ka retounen jwenn imaj li. On dènye bagay m ap di sou misye epi m ap tann li pou m atake l ankò si l pale paske misye se peyi a l ap fè mal. Gen yon jij ki mouri. Misye te akize yon kabinè avoka, li di se tèl kabinè avoka ki ba l pwazon. Otopsi a pa di sa non. Samuel Madistin depi l kont ou li fè rapò kont ou li di sa l vle a bouch li. Avoka ti bout li se sa bay pwoblèm nan peyi a. Bon pou l pa janm di sa l genyen l ap mache brate a. Konprann byen wi. M p ap rantre la yo men m ap di nou peyi a fò nou konn kiyès ki kiyès. Samuel Madistin se yon anti pèp. Samuel Madistin se yon anti avoka. Samuel Madistin, mande ki jèn avoka ki te janm pase nan kabinè l, ki te fè staj yon fwa. Tout ansyen avoka nou wè ki gen non yo, n ap wè plizyè fòm e plizyè jenerasyon jèn avoka. Yo di sa te fè staj lakay entèl, sa te fè staj kay Fevry, sa te fè staj kay Jòj, sa te fè staj kay entèl. Men Samuel Madistin pa gen youn. Paske se yon.